pale e televize. M salye popilasyon pèp ayisyen an, m salye tout dyaspora yo, m salye medya yo, mwen salye tou moun k ap fè rezistans pou lite kont gouvènman sanginè Ariel Henry. E jodi a nou rive nan yon kafou ki ekstrèmeman enpòtan e se youn nan kafou ki pral make evenman peyi Dayiti. Nan ki sans? Gen anpil moun jodi a k ap pale de Guy Philippe, revolisyonè bò katedral. Men m pral fè yon diferans pou nou, ke nou vle konprann. Jodi a nan batay k ap fèt kont Ariel Henry an, nou gen 2 gran lidè ke nou wè k ap goumen nan moman la kont Ariel Henry. Se Doktè Louis Jean Charles e avèk Senatè Guy Philippe. E gen yon diferans tou ant Moïse Jean Charles avèk Guy Philippe. Moïse Jean Charles se yon lidè politik. Se yon moun ki genyen sa yo rele yon matirite politik. E chak pyon ke misye deplase, ou wè pyon yo bay rezilta. E m ap pwofite okazyon tou pou m di w tou, se yon nèg ki kwè nan momentum anpil. Lè pou l fè silans, li fè silans. Lè pou l frape pye l atè, li frape pye l atè. E w ap gade ke Moïse Jean Charles frape pye l atè fò nan moman yo la. Pa gen okenn lidè sou beton. Pa gen pèsòn moun sou beton an. Sa vle di ke, eskize, gen yon diferans ant Moïse avèk Senatè Guy Philippe. Moïse ap atake beton. Moïse pa gen zam. Alright! Moïse pa gen zam. Moïse kwè nan la dialectique. Li kwè nan yon batay ke l ap fè kont anbasad yo. Kont anbasad Kanada, kont anbasad Etazini, kont anbasad Lafrans. E sa k fè ke gwo batay ke Moïse Jean Charles ap fè a, nou felisite l e nou kanpe dèyè l. De kote, Guy Philippe pa menm jan ansanm avèk Moïse Jean Charles. Guy Philippe, li pa fò politikman palan, menm, men militèman, Guy Philippe fò. Moïse ap pran beton, Guy Philippe ap reflechi kòman pou l bay advèsè a kou. Gen anpil moun k ap di konsa ke Guy Philippe se yon revolisyonè bò katedral. Mwen m pa ret kwè sa. Ou konn kilè m pral kwè sa? Si mwa mas la antre, Guy Philippe pa met pye l atè, li kite fòs entènasyonal la rantre, li pa gentan pran Ariel Henry, lè sa mwen menm, m ap wè Guy Philippe se yon moun ke Ariel achte, gouvènman ameriken an achte tou. E gen yon lòt kalkil ki enpòtan anpil ke anpil moun pa konprann sa k ap pase jodi a la ann Ayiti. Gouvènman Etazini Damerik yo pè yon sèl moun. Yo pè senatè Moïse Jean Charles. E gen anpil moun ki panse ke le fèt ke Ariel la a, se kòmsi ke Ariel se pouvwa l renmen. E pa vre! E pa vre la nasyon! Se pa pouvwa Ariel renmen, men Ariel telegide pa Lèzetazini Damerik. Le poukwa? Akoz de Moïse Jean Charles, yo poko wè yon lidè yo mete anfas Moïse Jean Charles nan eleksyon. Sètadi ke yo eseye plizyè kandida deja, m pap site non, yo wè yo pa fè pwa, yo wè ke si y al nan eleksyon avèk Moïse, Moïse ap kale yo. E yo pè si yo ta fè eleksyon pandan 1 an Ariel monte a, pandan 2 zan Ariel monte a, y ap pèdi kontwòl peyi a, paske otomatikman ke Moïse Jean Charles genyen eleksyon an, se koperasyon Sid-Sid, se koperasyon avèk Lagrann Chin, se koperasyon avèk Larisi, se koperasyon avèk lèzeta afriken, e se antant avèk le Venezuela, sètadi ke yo pè Moïse Jean Charles. E yo tèlman pè, gouvènman Etazini a bat pou Ariel fè 2 zan, 3 zan ankò. Mwen te lanse yon mesaj bay gang yo. M te lanse yon mesaj bay Izo. Byen ke m pa renmen Izo, m ap di sa klè. Mwen te lanse yon mesaj fwa dènye bay Ti Lapli, bay Jeff Kanaran, l bay kokorat san ras. Mwen te lanse mesaj la bay tout moun sa yo. M te di yo konsa ke m pa kwè ke nou ase enbesil pou chak fwa ke André Michel ap fè kalkil politik li, li mande pou entèvansyon rantre Ayiti pou al elimine Ti Lapli, pou al elimine Izo, pou al elimine Lanmò 100 jou, pou al elimine Vitelòm, elimine Gabriel, elimine Chen Mechan, elimine Babekyou, elimine Krisla. Sa se wòl gouvènman sa a avèk André Michel. M te di nèg yo konsa ke pwofite de okazyon an pou pèp la fè yon amnisti. Men malerezman, nèg yo ap jwe jwèt Ariel Henry a ki pral debouche sou sa Preval te fè John Wilme Site Solèy. Preval te di John Wilme, depoze lèzam. Si w pa depoze lèzam, m ap kraze w. Minustah te vini, yo fann Site Solèy. John Wilme tonbe. Tout bandi tonbe. Labanyè, tout moun konn istwa sa yo. E jodi a la, se sa k pral rive Babekyou. Sa k pral rive Izo. Si yo gen malè, yo kite fòs entèvansyon an rantre. Yo tout ap elimine. E ou pral dèyè kache, kout zam pral mare. Y ap ba w kout zam, ou pral dèyè antre kache e Ti Lapli pral dèyè kache Kafou Fèy nan tèt mòn anwo, pèp la ap rache w. Izo pral dèyè sove anba, pèp la ap rache w. Ou pral kèlkeswa kote w ye a, elikoptè de gè ap vini, cha de gè ap vini, cha blende ap vini, y ap kraze w. W ap oblije kantmenm depoze lèzam pou kouri. E lè w depoze lèzam pou kouri a, Izo, avan m ap pale menm, ki kote w prale? Èske n pa reflechi? Sètadi ke nan moman m ap pale la, sèl mwayen pòt de sòti pou lè gang ame, se fè sa yo rele la révolution nationale. Il faut changer le statu quo. Il faut changer la situation socio-économique du pays. Il est temps que quelque chose change, comme a dit Master G. Jodi a nou rive nan yon pozisyon ke le pèp ayisyen pa kapab ankò. Men olye ke nèg yo konprann jwèt k ap jwe a la, yo pito pran ti malere. Lè m ap gade 2 fanm jodi a nèg yo ap fè pase mizè, mesye nou kriyèl. Nou kriyèl. Poukisa ke nou pa pran boujwazi k ap fè nou mal yo? M poko janm wè nou pran yon nèg wouj. M poko janm wè nou pran Meuse, nou pran Brandt, nou pran Akra. Se ti malere ki pa gen yon goud nan dèyè l, se yo nou pran, nou kidnape, nou atake. Nou mechan mesye. Nou mechan. Vous êtes des cruels. Menm si yo di m gang yo pa gen kè vre. Men jodi a la nou rive nan yon kafou ke pèp la pa kapab ankò. Izo, pwofite de amnisti. Nou pa di n ap ba w yon amnisti non, men se pèp la k pral jije. Men mwen, men se yon pèp emosyonèl. Lè m pale de pèp emosyonèl la, sa vle di ke depi ke yo ta retire Ariel Henry nan figi moun, m pa kache te di w, enmi komen tout moun se Ariel. Pèp la bliye. Apre sa Izo depoze zam, depoze zam, si lapli depoze zam, si n pa depoze zam n ap mouri. Mesye yon gang pa ka. Nèg yo tiye gwoup bsap la. Men gras a Dye, mwen la. Bondye pa t kite malè a rive m. E gon pwovèb ki di, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Eternel l'en délivre toujours. Gen moun ki di èske Alidja toujou nan sektè pwotestan an? C'est la plus grande question qu'on pose. N ap di wi, nou toujou la nan sektè pwotestan an. E jiskaprezan ke chak jou m toujou pale avèk pastè m. Li toujou ap pral ban m ti konsèy, konsèy, li di m non. Men m pral di nou yon ti pawòl mesye, mesye dam k ap tande m yo la a. Kote pastè Gregory? Waw! Gade yon kesyon. Kote pastè Gregory? Avan m ap pale pastè Gregory, ou t ap fè kanaval politik. Ou te met 1 milyon dola ameriken deyò pou te mete foul moun.